Gentan fè plis pase 20 000 dola nan Legacy e men l pral fè 40 000 la ankò paske li lejann, li pral fè 40 000 dola cash la nan Legacy. 4 an travay mwen pa t ap ka ban mwen l nan kèlke mwa mwen gen nan Legacy. Antre nan Legacy pou vin jwi benediksyon sa n ap jwi a jodi a. Anpil jèn fi, jèn gason Ayiti ki te san travay, k ap byen pase aktyèlman la nan Legacy. Sa fè 3000. Legacy li ye tonton. Lajan Legacy li ye. Sa fè 10, sa fè 5000 dola ankò. 2 fwa 5000 dola sitwayen an resevwa la. M ap fè lajan, m ap fè dola. Hey, gade Legacy manman. Ebyen Bondye te ouvè pòt Legacy pou mwen nan menm semèn mwen te fè priyè a. Mwen te pale avèk mari m, mari m di non pa enskri bagay sa yo, bagay sa yo etc. M te di konsa bon mwen menm m ap eseye. Ebyen mwen te reyisi, mwen te eseye e mwen te mete mari m tou, li wè l fè 800 dola nan yon semèn, li fè 800 dola san l pa konnen, se lè l gade l wè moun ap rele l paske mwen te mete l san l pa t menm konnen. Legacy cheri Legacy sa se fich mwen. Yè vandredi a, e mwen touche 200 dola nan Legacy. Alò men resi a, ini transfè. Legacy cheri one love nou renmen w. Alo Legacy, men lejand wi! Ou konte twòp fò m, ou konte twòp. Gras avèk Gift of Legacy, ok, men m sot retire kòb la pou mwen menm pou m al peye kay. Gras avèk Gift of Legacy. M di nou, antre nan Legacy, nou poko vle antre nan Legacy. M resevwa pou pitit mwen 800 dola, 800 dola m resevwa. Legacy twò bèl, si yon moun konprann Legacy l vle vin fè Legacy ak tout fanmi l, y ap sòti tèt yo nan soufrans. Èske nou wè? Li chita sou yon chèz lawoulèt wi. Li pa ka sòti, li pa ka mache, li pa ka fè anyen. Tout sa l ap fè se moun ki pou fè l pou li wi. Li te genyen yon moun ki te pale l de Legacy. Ebyen men kounye a la avèk telefòn li an ki nan men l lan, li chita, l ap resevwa, li pral resevwa 40 000 dola ameriken. Oh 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 mezanmi! Kijan yon moun kapab fè tout valè kòb sa nan Legacy? Legacy se yon sistèm ki pèmèt ou fè yon donasyon lajan bay yon moun. Epi ou menm, an retou, w ap jwenn 8 lòt moun ki pral fè menm donasyon sa avèk ou. Sa vle di ke ou pral fè 8 fwa lajan sa ou te bay. Echanj lajan sa yo kapab fèt plizyè fason. Pa egzanp, NatCash, MonCash, Zelle, kriptomonè, Western Union, Ria, etc. Se ou menm ki pral deside kisa ki plis fasil pou ou. Ou gen dwa kòmanse avèk yon donasyon de sèlman 25 dola pou ka jwenn 200 dola an retou. Oubyen, ou ka kòmanse avèk 100 dola pou ka jwenn 800 dola an retou. A chak fwa ou fini jwenn 8 fwa kòb ou a, w ap kapab monte nivo jiskaske w ap ka jwenn 40 000 dola nan sistèm Legacy a. Ou kòmanse avèk 25 dola sèlman, 25 dola sèlman. Ok, a 25 dola sèlman moun nan antre. M pa bezwen di nou. Nou di n p ap fè Legacy, Legacy l ye tande. M pa bezwen di nou. Mwen te antre nan Gift of Legacy avèk sèlman 25 dola. Kisa w ap tann pou vin fè Legacy? Kote w ap sèlman bezwen 25 ou 100 dola ameriken pou vin fè Gift of Legacy. 800 dola m resevwa paske m envesti 100 dola, on grenn 100 dola l banm 800 dola. Fè Legacy ou pap regrèt. E se 25 dola sa, se 100 dola sa ki pral pòt delivrans. 25 dola, si nou pa gen 100 dola, menm 25 dola mezanmi, vini nan Legacy. Mwen menm, mwen te depanse, mwen te fè yon don 100 dola pou m te antre nan Legacy. Sa vle di ou pa gen defi si w fè nan Legacy. Ou bay 25 dola ou touche 200 dola. Ak sèlman 25 dola ou ka fè mèvèy sa. Epi pou Ayisyen ta jwenn Legacy la, pou l ap jwe a Legacy. Ah monchè. Dezyèm bagay ou dwe fè, se envite 2 moun ki vrèman enterese, ki pral fè menm bagay avè w. Si ou te antre avèk on donasyon 25 dola, 2 moun sa yo pral bay 25 dola menm jan avè w. Si ou te antre avèk on donasyon 100 dola, 2 moun sa yo pral bay 100 dola. Sistèm Legacy a mande 2 moun sèlman. Chak moun mennen 2 moun. Mwen te antre nan Gift of Legacy avèk sèlman 25 dola. Epi mwen te mennen 2 zanmi. Chak zanmi sa yo te mennen 2 zanmi. Enben aktyèlman la, Gras avèk Gift of Legacy, kay mwen pral peye. Mennen 2 moun sèlman yo diw. Mwen konnen nou konn antre nan bagay sou entènèt la yo mande nou 10 moun nou potel. Poukisa? Paske yo di nou mennen 10 moun sou chak moun yap ba nou 10, 10 dola. E Legacy di w vin a 2 moun sèlman lap baw 40 mil dola. Yon sèl prensip chak moun 2 moun e tout kòb sa wap gade la yo gras a gift of legacy kisa wap tann pou antre nan gift of legacy wap plenyen la mizè razè epi w pa vle vin fè gift of legacy. Mwen te rantre nan Legacy a 25 dola. Aktyèlman kont pa m nan li nan tablo 5000. Mwen chèche 2 moun met anba m. Chak moun sa yo fè menm jan ansanm avèk mwen. Si w bezwen fè premye 800 dola w nan Legacy, vin fè yon moun kado 100 dola, epi al dèyè 2 moun tou k ap vin fè kado 100 dola ki. Kounya la, m pa al travay ak moun ankò. Gras ak Legacy, mwen vin gen biznis pa m. Se nan biznis mwen mwen ye kounya. Mwen pa travay ak moun. E lontan, si m gen yon pwoblèm, m te konn ap frape tèt mwen tout kote, m di bon kiyès ki kapab ede m, kiyès m ta mande. Men kounya, gras ak Legacy, se moun m ap ede, pase pou m ta di yon moun voye 100 dola pou mwen, voye 200 dola pou mwen. Donk se sa. Bonjour tout moun map entèwonp video a paske video a poko fini nap gen yon vèsyon konplè kap sou paj nou nan yon anviwon 2 semèn konsa an atandan pou moun ki ta renmen antre nan Gift of Legacy oubyen si ou gen kesyon Pa bliye ke si wap gade video sa sou Facebook ou kapab peze bouton WhatsApp lan kap mennen nou dirèkteman sou WhatsApp nou, kote ke wap kapab pale avèk nou dirèkteman. Oubyen ou kapab rele nou sou WhatsApp, text oubyen telefòn nan 813 410 8174. Rendez-vous au sommet! Panno, Konprann lè w antre nan Legacy ak sèlman yon 100 dola, w ap jwenn 8 moun k ap vide lamann sou ou. Legacy l ye tonton! Legacy! Legacy! Legacy!